Well, well, bonjour tout moun, kòman nou ye? E chak jou nou gon bagay diferan ke nou pale. Maten an, m chwazi fè ti live tou kout sa. Malgre ke m konnen nan Chili gen anpil moun ki nan moman sa nan travay yo. Men m vle pale de yon bagay ki vrèman atriste m, sa fè yon bon bout tan. E maten an m chwazi fè yon ti pale de sa. E si w ap wè videyo sa, live sa nan moman an, e se trè byen, ou kapab pataje l, pèmèt ke lòt moun wè e live sa tou. E si w p ap wè l nan moman ke n ap pale a, pandan ke jodi a nou 28 e me, li fè 9 è 49 nan maten. E si w p ap gade l, ou ka pataje l pou lòt moun kapab wè l, e lè w pral wè l, aprè li kapab fè yon enpak sou ou. Nou dedye n nan kominote ayisyèn nan pou nou fè yon pakèt bagay. E tout sa ki ap pase nan kominote a, nou swete pou ke ou menm ou okouran de li. Paske kote ke w pa ka rive, nou rive pou ou. Sa ke w pa konnen, nou fè w konnen l. E se travay sa ke nou fè nan kominote a. E ki rekonpans sa nou fè a genyen? Li pèmèt ke lespri nou ret trankil antanke jounalis pwofesyonèl. Nou rann nou kont ke travay ke nou gen pou nou fè a, menm si nou pa fè tout, nou fè mwatye ladan l. E maten an gen yon pakèt bagay ki endinye m. Nou konnen chak jou nou pale sou yon sijè diferan, pa vre? E nou dedye nou nan tout sa k ap fèt anndan kominote a. Men kite m di nou, maten an, youn nan bagay ki ap frape m plis jodi an, se ke m rann mwen kont ke nou lage tankou kabrit san mèt, o pwen de vi jiridik e dwazimen. E youn nan rezon ki fè ke mwen di sa maten an, n ap salye chak moun ki branche, mèsi paske w branche. Youn nan rezon ki fè m di l konsa e m pral eksplike nou. E a chak fwa gon bagay ki pase yon konpatriyòt nou nan peyi Chili, si n ap swiv byen, e m pral pran plizyè ka. M ap pran plizyè ka pou nou ka rann nou kont de sa. Se pa paske m ta renmen pale otorite ayisyen yo mal, se pa travay la sa. Se paske m ta renmen otorite yo non sèlman rann kont e pran a kè responsablite yo antanke otorite. E se pa sèl moun ki gen pòs nan leta yo ki otorite. Si te gen yon sosyete sivil, si te gen yon kominote ayisyèn, si te genyen de dirijan sosyal tout bon ki dedye yo nan travay sa a, gen bagay k ap pase Ayisyen nou yo nan kominote a nan Chili, yo pa t ap janm pase. Oubyen yo te ka toujou pase, men yo t ap fè swivi a yon lòt fason. Jodi a, chak sa ki pase yon Ayisyen, chak Ayisyen ki viktim nan dwa zimen, o pwen de vi jiridik, li vin tounen yon lòbi, li tounen yon cho televize, kote ke tout medya kouri pou al jwenn moun sa, pou fè entèvyou avè l, pou yo ka fè vyou. Dizon, sou rezo sosyal, yo rele sa vyou, men o pwen de vi televiziv, e televizyon, yo rele sa rating, pou yo kapab fè pwen. Men pa kont, kiyès ki la antanke otorite pou di an nou fè swivi avèk on dosye yon Ayisyen? Hein? Soti sou ka Johanne Florvil, se anpil Chilyen ki òganize pou fè manifestasyon. Dèfwa y ap chache yon moun efektivman ki reprezante kominote a, yo pa ka jwenn. An nou pase pran James, jènjan ki te mouri nan èpòt la. Henry, Joseph Henry. An nou pase pran Rebecca. An nou pase pran lòt ka ayisyen ki mouri nan Barrio Luco nan lopital yon ayisyèn. An nou pase pran yon dam yo arete ak tout pitit li, yo mete bebe a nan prizon. Hein? Ou imajine w? E dwa zimen isi pa aksepte sa. Men yo pran ayisyèn nan, yo mete l nan prizon ak tout pitit li. Gen de ka lè w ap gade l, mwen menm antanke jounalis, li endinye w antanke moun osi. Men, ou imajine w, lè w okouran de sa, ou santi w vilnerab paske gen bagay ou pa ka fè yo. Ou sèlman, mwen menm mwen la pou m pale de sa, enfòme piblik lan, men lòske, si gon kominote ki te egziste, lè l okouran de nouvèl sa m bay la, lè l okouran de sa k ap pase a, kisa l ap fè? Non. Dosye sa a, n ap fè 1, 2, 3, 4, nou rele ki kote sa pase, kiyès ki fè sa, epi, sa w tande a, nou jwenn solisyon. Paske lè yon moun fè nou enjistis, gen yon otorite ki etabli pou fè swivi ak dosye a, paske enjistis la ap toujou rive, men kiyès ki la pou kwape sa? Ki moun ki la pou di an nou fè swivi ak sa, pou ke sa k rive a, piske nou gon kominote ki la, e de zotorite lè bagay la pase. Menm chilyen k ap defann ka pa nou an di non, gon otorite serye la nan kominote ayisyèn nan, n ap rele yo pou nou remèt yo dosye a paske yo konn kisa pou yo fè. Enben, lòske pa genyen moun sa yo, chilyen an, li kanpe pou defann dwa a, e menm chilyen k ap defann dwa ayisyen an, moun ki fè ayisyen abi a, di chilyen k ap defann dwa a, bon moun nan etranje l yo ap defann dwa l. Èske sa ta sipoze rive jiske la? Èske nou genyen de moun efektivman ki la, lè gon pwoblèm ki pase w konnen w ka rele l pou di nou gen tèl dosye? Èske gon kabinè davoka ayisyen ki ap defann dwa ayisyen yo? Se de menm chilyen ki pran dosye a, Swa si dosye a pral mennen nou vè lajistis, li fè yon kòb avèk ayisyen an, ayisyen an fè yon kòb tou epi ka sa yo toujou kontinye repete. Oubyen gen yon enstitisyon ayisyèn ki efektivman la pou mete dosye a non sèlman nan bon rezilta, men pou evite jan de ka sa yo repete. E gen de fwa, gen de ka ki prezante kote w wè moun nan li tris, epi anpil moun pase pou pwofite, pote ti sachè manje, fè videyo, fè bagay pou montre jan y ap ede Ayisyen an. E gen de ka ki prezante nou pa bezwen jan de bagay sa yo. Men piske nou lage tankou kabrit 100 mèt, men kisa k pase? Tout moun pote boure. Ebyen, solisyon ke n ap chache dirab la, nou pa janm ka jwenn li. Paske tout ka yo vin fè lòbi. E m pran ti tan maten an pou m pale nou de sa paske gen anpil bagay k ap pase nan kominote a ki fè m mal. Paske mwen m pa ka tout kote alafwa. Ou imajine w, mwen an kalite de jounalis, nan yon rankont k ap fèt pou nou di ke se pa bon nan ka Rebecca Pierre mouri a, pa gen yon grenn otorite ayisyen, m ap di otorite, m refere m avèk moun ki di yo gen òganizasyon nan kominote ayisyèn nan k ap defann dwa ayisyen yo, ki pou pran lapawòl nan okazyon an. Se etranje tou sèl ki la k ap defann dwa ayisyen yo. Ebyen, èske nan eksplikasyon ke m bay la nou pa rann nou kont ke nou lage tankou kabrit 100 mèt? Hein? Pou imajine w, on chilyèn k ap rele anmwe poukisa yo mete on ti bebe nan prizon, on ti bebe ayisyen yo mete nan prizon. Hein? Yo mete on bebe ayisyen nan prizon pandan se tan la lwa chilyèn kondane bagay sa. Men li fèt kanmenm. M pa konn si nou konprann. Se ke jiskilè, pandan ke anpil moun nan Chili, tout koukouj ap klere pou je yo, epi kominote a ap pran pwoblèm. Gen yon Ayisyen ki rakonte m pitit li mouri isit, li pa t gentan jwenn mwen pou l te eksplike m sitiyasyon an, yo administre yon medikaman nan timoun nan epi l mouri. Men konbyen ka ki rete enpini, an silans, paske pa gen moun? Èske gen yon espas reyèl ki egziste lòske Ayisyen an gen yon pwoblèm pou l konnen li rele, menm jan l fè 911 Ozetazini, li di li rele enstitisyon sa a epi y ap ba l solisyon? Li pa egziste. Pandan ke nou vle pwogrese sosyalman, ekonomikman, m ka di plis ekonomikman, tankou jan zanmi an te di, lè fèt drapo, tout moun met drapo deyò, tout machann mayo met mayo deyò, e m ap gade 18 me sa a, pa gen yon evènman ofisyèl ki fèt pou fete drapo a isit. Se pou m montre nou, nou gen anpil pwoblèm. Èske n ap kontinye aksepte ke grenn Ayisyen nou yo ki vin chache lavi, ki vin fè, ki gen timoun sou kont yo, ap mouri san rezon konsa pandan ke peyi a gen jistis? Kiyès k ap di otan pou kominote a? Ki moun l ap ye? Ki moun k ap di otan? Ebyen, m panse bouch mwen gen pou l fèmen pou sou dosye sa yo, se lòske souf la pa la ankò. Men bagay sa yo, yo fè mal. Yo fè mal kote ke nou jwenn yon konpatriyòt ki pa konn kisa pou l di, lapolis pran men l, li mare l epi l mete l nan prizon ak tout bebe k nan men l lan. Hein? Eske polisye sa pa ta dwe jije? Men kiyès k ap pouswiv li? Ki moun k ap pouswiv li? Hein? On chilyen ankò? Pa gen moun ki gen tan pou moun. Tout moun lage. Lè yon bagay fenk pase, tout moun di mezanmi fòk nou ini nou, ou wè tout moun la. Kèlke zè de tan aprè, tout bagay frèt. Eske n ap kite imaj kominote a nan Chili ale a imaj peyi nou an Ayiti? Mezanmi, ka nou grav wi tande. Ka nou grav wi nan kominote a nan Chili. Ka nou vrèman, vrèman grav. M pa konnen pou lòt peyi yo, kijan sa òganize. Men nou gen otan de valè isit. Nou gen otan d'hommes de connaissance isit. Pou ke yo tout lage nan kesyon de biznis sèlman, men pa genyen efektivman on regwoupman nòmal lè gon pwoblèm ki poze, paske se byen pou rele on jounalis sou on dosye pou fè l vizib. Men jounalis la pou kont li, li pa ka fè tout bagay yo alafwa. Jounalis la pa ka avoka. Jounalis la pa ka pòtpawòl alafwa. Jounalis la, li la pou l transmèt on mesaj. Li la pou l montre sa k ap pase. Li la pou l bay moun mikwo pou eksplike sa k ap pase. Paske jounalis la k al kouvri yon evènman, li pa ka li menm ankò fè pòtpawòl nan yon evènman. Lè sa a, nou gon pwoblèm de valè, nou gon mank. E gen valè anndan kominote a nan peyi a. Genyen valè, se pa pwoblèm valè ke n genyen. Men kisa k ap pase? Hein? Kisa k ap pase nou? Se kesyon sa a m ap poze. Kisa ki ap pase n nan kominote a? Mezanmi, li lè li tan, e m pa konnen jis ki lè n ap rann nou kont, n ap pase men n nan zye n pou n wè efektivman kominote a lage pou kò l. Hein? Ou imajine w, pitit ou ap kriye pou manje, ou la, epi kiyès ki vin ba l manje? Vwazin nan. Hein? Ou gen lèt. Men piske w pa lave tete w, vwazin nan oblije vin bay timoun nan lèt pou ou. Oubyen piske w ap dòmi, w ap wonfle, w ap wonfle, epi pitit ou a, se vwazin nan k ap ba l lèt. Ou imajine w ke vwazin nan ta gen yon enfeksyon. Hein? Men li ba l lèt la, li ba li l kanmenm. Li ba l lèt la pou l sove lavi l paske l ap fè yon byen. Men si se manman timoun nan ki ba l lèt la, sa k ap pase? Ebyen, sa ap pèmèt ke timoun nan jwenn lèt matènèl, lèt manman l. Ebyen, kiyès ki pou voye je sou pitit la pou ou? Se ou menm ki pou jere timoun ou. Men, jiskilè? N ava sonje ke m te konn pale de bagay sa yo. Men m pa sèlman fè pwomosyon pou pwogram moun, non, m pran kominote an tèm denfòmasyon nan tout li menm. E lè m ap pale de yon bagay, m pale l paske an reyalite, sa k ap pase a, mwen vle ladan l. M vle entegre tout mwen menm ladan l. Paske m ta ka di ki enterè ke m genyen. Wè, m mete m nan kesyon match foutbòl, mwen mete m nan kesyon tout sa k gen pou avèk kominote a. E kèlkeswa jan sa ye, m sonje 18 me, olye ke m t al nan bagay fèt drapo, m te prefere pito al swete kondoleyans avèk yon fanmi k gen moun mouri. Petèt fèt drapo a, si m te montre l, m t ap gen plis moun k ap gade m. Non, paske fòk nou gen kè imen. E pa kont, m ap travay. Kote m ap travay la, li toujou ban m posibilite sa a, kèlkeswa sa k genyen, pou ke mwen ale al pote sekou mwen avèk kominote a. E pou rezon sa, onètman, mwen remèsye Mesye Smith Meleus, ki se mèt kote m ap travay la, ki toujou ban m posibilite, kèlkeswa sa k genyen pou kominote a, mwen mèt ale. Enben, mezanmi, kite m di nou, se dènye, yon videyo ke m fin wè ki pran m e ki fè m fè ti pale sa ansanm avèk nou maten an. Sa vin fè ke m ap di nou, nou menm ki nan kominote a, nou menm ki estime ke nou se elit kominote a, an nou mete bagay yo, an nou replase bagay yo. An nou fè, an nou pa sèlman wè kesyon ekonomik lan. M gen espwa ke yon jou nou va met tèt nou ansanm pou nou òganize de bagay serye san enterè mesken. Se pa non sèlman pou Ayisyen yo sispann viktim, men pou nou santi ke n ap viv an kominote. Jiskilè? Jiskilè bagay sa yo ap sispann pase paske nou lage tankou kabrit san mèt? Wi, se pawòl pa m, mwen chwazi di l konsa. E m konnen gen anpil moun ki pral entèprete sa m di la. Men mwen chwazi eksplike l tou, paske mwen estime gen de bagay k ap pase, ou pa wè prezans moun yo, moun ki di yo la, òganizasyon yo, kote yo. Paske si te egziste yon platfòm reyèl, sou tout rezo, tout moun t ap konnen lè gon bagay ki pase, menm jan yo ka fè 911, yo rele nimewo sa a, yo voye yon reprezantan. Prezidan an gen dwa pa la, men yo voye yon reprezantan ki pral fè swivi nesesè. Non. E, defwa, sa konn tèlman grav, y ap chache de reprezantan, de lidè nan kominote ayisyèn nan, yo pran nenpòt moun yo kwaze, epi moun nan di sa l vle, sa l panse. Selon enterè ke l genyen nan okazyon yo fè l ap pale a. M pa konn si nou konprann. Ebyen, sa pèmèt ke nou viktim nan plizyè sans. E gon pakèt bagay k ap pase nan kominote ayisyèn nan la a, nan Chili, se paske pa genyen lidèchip. Se sa. Pa gen sa. Pa gen lidèchip, epi tout voum pou do. M pa konn si w konprann sa m di w la. Ebyen, entèl ap pale, li met bèl vès sou li, l al reprezante, yo di l, monchè, m ap ba w tan pou di sa a, epi di l jan m di w di l la. Kanpe la a w ap fè foto, m ap ba w sa a. Ebyen, kòm mwen wè w pi souvan, vini pou reprezante kominote a. Di sa a nan non kominote a. Epi, apre sa, fèmen bouch ou. Nan anpil okazyon, yo achte nou poutèt yon moso machin, yon moso rad, m pa konnen. Yo mete w kanpe, epi yo di w kanpe la. Kòm Ayisyen, m pral fè w popilè, men pou sal imaj rès kominote a. Se ke anpil moun sa pa mele l pou l fè sa, paske l konnen pa gen moun ki ka rele l pyès kote, paske pa gen yon kominote òganize. M konnen gen moun k ap fache ak sa m ap di a, men nou sibi twòp. Paske nou gen plis ke 6 an, yon kantite moun ayisyen nan peyi a, pou nou pa kapab òganize. Li gen twòp òganizasyon, li gen twòp asosyasyon. Men nou manke òganize. Nou gen yon pil òganizasyon, men nou menm nan kominote a, dan lansanm, nou pa òganize. Paske tout òganizasyon ap goumen antre yo, di se pa m ki pi bon, nèg ki fè radyo di radyo pa m nan plis ekoute, men kisa yo fè an tèm de rezilta? Nada. Anyen. Anyen. Chaje raketè nan non kominote a. Plen raketè sou do kominote a. Paske isit, lè yon nèg ap fè evènman, li rasanble kominote a, djaz vini, djaz yo renmen Chili. Paske yo vin Chili, yo fè 2000, 3000, 4000, 5000 moun. Men moun sa yo ki ka rasanble Ayisyen konsa, kisa yo fè? Paske ou ta ka di moun sa yo se elit, elit yo ye, paske yo met, yo kapab rasanble moun. E pou kòb ankò, moun yo ap peye kòb yo, yo rasanble yo. Men, èske yo pa ta kapab tou, nan menm okazyon sa yo, fè de mesaj pase? M poko janm wè nan yon spektak isit pou yo dedye menm 5 minit oubyen 3 minit pou yo fè omaj a yon moun non. Oubyen pou yo tou lanse yon mesaj ak kominote a, yon mesaj a nasyon an. M pa konnen kijan nou twouve sa. Se ke nou kapab fè anpil kòb, nou kapab woule machin nan Chili. Nou kapab achte kay nan peyi a. Nou kapab santi se nou ki pi byen prezante. Nou kapab panse ke nou gen plis moun k ap swiv nou. Men, an tèm de vi òganizasyonèl, nou pa vo anyen. Paske yo wè nou tout menm bagay, si n te òganize, se pa sèl ou k t ap gen machin, t ap gen plis machin. T ap gen pi bon tretman. On dirè jodi a chak timoun ki fèt se yon ti chen, chak timoun ki pral fèt ki se ayisyen, li se yon animal, paske nou pa gen moun ki kanpe pou di vasta. Se kòmsi depi timoun nan pral soti se ayisyen li ye, ann fè yon jan pou nou tout tiye l paske ayisyen sa a ki pral gen papye chilyen an ki pral pèmèt ke gen twòp nwa chilyen nan peyi a. Kòm pa gen moun ki la pou defann dwa sa, depi l mouri l mouri nèt, epi si yo fè bri, enben yo bay paran yon ti kòb men timoun sa l mouri mouri nèt. Kisa petèt li t ap vin pi gwo foutbolè ki egziste. Ki te ka leve tout yon nasyon. Nou pa wè kisa foutbòl fè? Alexis Sanchez soti Tocopilla, yon vil plen pousyè, men jodi a, li se yon idòl. Epi timoun ayisyen yo ap tonbe mouri pa grenn ak pa pakèt. Antouka, mezanmi, e m pa yon pwofèt, men m di nou, si nou pa leve pye n, kafe nou ap koule ak ma. Bonjou tout moun.